Hello hello, kijan nou ye? Depi w ko tande vwa sa ou deja konnen se sa w dwe konnen ki antre lakay ou. Si se premye fwa ke w pase sou chanèl lan oubyen tou si w poko abòne w avèk chanèl lan, n ap envite w pou w fè sa byen rapid pou w kapab rete branche avèk tout sa k ap pase nan mond lan. Ok, ou fè sa deja, anbyen ann ale. Jodi an nou vin pale w de Richard Smith. Richard Smith, misye s on gitaris anglè. Li fèt nan ane 12 desanm 1971. Mesye sa gen 48 lane. Mesye sa ta deklare e n ap site sou kesyon rasis k ap ravaje mond lan. Mwen menm Richard Smith, mwen pa rasis. Paske m pa kwè menm pou yon sèl fwa nan vi mwen siperyè pa rapò avèk yon nwa. Diferans ki genyen, sè ke nou panse avèk avni, nou panse avèk jenerasyon k ap vini an. Nou se kalkilatè. Nou pwoteje enterè nou e nou kapab touye pou sa si l nesesè. Nou pa emotif, paske nou kite stad sa dèyè. Si yon lyon gen pitye pou l manje yon gazèl, anfendkont, se lyon an k ap mouri grangou. Nwa yo gen lyon an, men yo pa konprann lwa nati an. Tout bagay, yo konfye swa avèk relijyon, swa avèk sipèstisyon. Diferans ki genyen ant nwa avèk yon blan, se sa m pral di an. Alòske nou menm nou reflechi, nwa yo menm, yo pa panse. Yo pa itilize kapasite entèlektyèl yo e yo pa gen anpil ki analis. Lòske yon nwa pèse, nou dakò l pami nou. E pou nou elimine l tou dèfwa, se avèk èd pli souvan yon lòt nwa parèy li nou fè l. Kisa w panse avèk sa Richard Smith di an? Pa bliye pou kite enpresyon nan ti espas anba a ki rezève pou ou an ki se kòmantè. Qu'un je serai dernier s'il n'en reste qu'un. J'ai croisé des regards mesquins, controversés dans mes versets, comme un concert de Black M à Verdun, puisqu'on nous critique dans nos combats. Ma négritude dans le coma. Votre presse a bien fait semblant quand Laurent Blanc parlait de quota. Nabangaka lisusu te, nga nabangaka butu te, nga nabangaka kaka Nzambe, nga nabangaka mutu te. Nèg lakay se sa mwen ye, m ap rete la yo pe rele. Mizik nou yo pa enmen, koulè nou yo denigre. West Indies, négro radical, Haïti, royaume d'Africa, qui va défendre tous nos écrits, c'est ni le cran, ni même la lycra.